N ap viv nan yon moman tout moun sou kou, gason kou. Ey, ou menm k ap gade videyo sa, si se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, gon gwo benediksyon ki pral tonbe sou ou. Paske chak videyo se lò. Abòne pou toujou rete konekte ak chanèl sa. Mèsi. Ann al nan videyo a. N ap viv nan yon moman tout moun sou kou, gason kou fi. Lè w resi jwenn yon moun ki pa sèlman di w li renmen w, men ki pwouve w sa e li prè pou l fè tout sa lòt pa t ko fè pou viv avè w. Mwen konseye w rete avè l, koz jan de moun sa yo pa fasil. Pa kouri kite yon moun nan vi w pou nenpòt ti bagay. Depi l renmen w l ap prè pou l chanje pou ou. L ap prè pou l viv pou ou e repare tout erè. L ap prè pou l abese l. L ap prè pou l kouri mande w padon lè l blese w. Li p ap di w nenpòt bagay paske l konnen respè avan tou. Se vre plizyè relasyon ka kraze, men w reyisi yon maryaj. Men tou gen bagay ou kite kraze relasyon w, konnen w fèk kare pase moun nan vi w. Se pa sèlman nan renmen ka yo konn prezante, men anndan maryaj tou. Gen ka banal ki konn prezante. Se nou ki pou konnen ou chwazi mari w madanm ou pou lavi. Pou ni bouch moun, ni anyen mal pa fè nou separe. Toujou bat pou yon erè pa repete plizyè fwa nan relasyon. E toujou aprann tou gen erè ki ka repare. Se pa kite an k ap solisyon an, se dyalòg avan tou nan yon vrè relasyon. Gen bagay ki fin pase, fò tou aprann. Gen bagay ki fin pase osi, fò tou bay tèt ou leson. E menm sa, aprann plis e viv pi byen avèk moun ki nan vi w la. Nan lavi, moun ki konn ap felisite se yo menm ki pral kritike w depi yo pa ka nan pozisyon yo kont ou. Pi bèl relasyon ki te ka egziste se lè de moun yo ap viv youn pou lòt e yo pa tande sa moun ap di. Mwen renmen w anpil, konsèy sa ap bon pou ou. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi.